gen lenpresyon se zonbi a k dèyè tout bagay sa yo a. Pou m ap gade pwòp ti sè m vin mouri sou konsyans mwen la menn. Shit! Sa m pral di sista? Sa m pral di fanmi m anba a menn? Yo, m p ap ka gade sa konsa mesye. Fò m jwenn yon solisyon ak bagay sa. Shit man. Sa m pral di fanmi m mesye? Oh, babe, men sa k pase? Poukwa kounya ou fè fanmi m parèt w ap mande m sa k pase, ou pa wè sa k pase a menn? M antre la m jwenn ti sè m mouri. Se akoz relasyon sa ki mete m nan tout pwoblèm sa yo a baz. Oh! Oh, Ada, kote w soti la? Mwen pou konnen yon vye bòkò m t ay pou pwen nan men pou m ka fè yon travay pou mwen. M tou kwaze avè l nan wout la la, m tou met nan bòl li. Epi vye zanmi w lan, ou t mete m nan tout pwoblèm sa yo, fè m ap mache lakay bòkò konsa. Vye Max wi, m ap koze avè l, m ba l baton pou l m ap fè li pa dakò. Ah, monchè Ado, ou pa renmen misye vre. Si w te renmen misye, ou t ap vin pale avè m, bo misye nan plat men. Kisa? Ah, monchè, w ap jwe. W ap jere m tout bon? Men, a yon kondisyon, si w vle pou m jere w, ou bon zanmi w, w ap lage nan men m tou. Kiyès ye la? Madanm misye an. Madanm misye an. Tracy? Shit! Men baby, pa fache. Lè w fache, w p ap jwenn solisyon, ok? Men bebe, se pa mwen ki ta vle men. Se pa mwen ki ta vle. Jwenn yon ti sè w nan pozisyon sa la. Pandan tout fanmi m fè m konfyans, kisa w t ap fè ou menm? Kisa w t ap fè? Konsa w ta, e pa konsa w t ap reyaji tou? Shit! Men baby, pa fache. Pa ka pa fache, kòman m fè pa fache la? Se ti sè m wi. Men papi, ou konnen m pa renmen lè w fache an. Eh, kanpe, sa w ap fè la? Oh, cheri, men sa k pase w la? Eps, kanpe w. Talè, sa m ap fè la? Bebe, se mennaj ou. Mennaj? Sa k pase w la, cheri? Talè, ou konn sa k pase? Lè w wè m nan wout, pa kanpe m, i pa renmen m, ok? Bebe! Cheri! Pou pwoblèm ke m genyen la nan moman mesye. Cheri! Oh non, ti fasil, w ap di m ti fasil. On fanm depi w di je, li tou di w tèm nan. Sa vle di w ap ka lage nan men? Bon, pa jènjan monchè, si w te jènjan, ou fò ta renmen ak fanm sa deja. Ah men, se pou sa m deja ba w misye nan men. Kounya la, 50 50. 50 50. Mwen menm depi w ban m Max la Tracy nan de pla mwen. Ki sa w kòmanse? On ti fasil m di w li ye, depi w di je, ou mèt di m, li di w renmen w. Ou pa bezwen fin di lòt rès la non. Ah sa, e jwe w ap jwe. Bon mwen pa la fanm nan, fanm nan pa vle. Tout pawòl m ba fi a, fi a pa vle. Pou di l fasil. Pa koze men, kote fanm, yon fanm ki si tèlman fasil, pou l koze avè w ou pa bon. Pa fè sa monchè. Antouka, kòm ou di w ap lage, kòm ou di w ap lage l nan men m, e jere dosye a. Men Max, wè Max, Max, ou pa bezwen, ou pa bezwen, ou pa bezwen fè anyen pou Max menm. Max, e mwen ki gen kontwòl Max, boulon l, lè m vle m vire, lè m vle m tounen. Ou pa di kontwòl li fò, ou pa rale vin la ditou fè m menm avè l. Non, m pa t konn si m t ap jwenn avè w, machè. Non gen boulon l menm ke w pa t konn si w t ap jwenn avè m, ou gen boulon, vire boulon floup, misye ap parèt la ou fè renmen avè l. Depi lè m rive lakay la la, m ap vire bon la, gade, m ap tou di misye wè, fanm nan nan men. Se si m ta ba w fanm sa pou w pa ta ban m Max pou ou e konn ki fanm ki rele Ada sa. Vanjans, vanjans, non papa, ou pa ta fè m sa. Pa bezwen bay tèt ou ledi men, m ap jere w men. Silans, a bagay sa, ou pa janm gen kòb non ou menm. Ah cheri, m pa. Chak m mande w kòb e sèl bagay sa sèlman. M pa vle w fache cheri, men lè yo mande m m pa genyen l men. Ok, ou mèt ki bay vag, bay vag. Kyèt men. M a chache yon lòt ki pou ban m lajan. Pa manyen m non. Ou sa w manyen m la. Gwo sa pa janm gen kòb. Kès ki gwo pwa cheri? Retire sou mwen, retire kote m nan. Pa kole sou mwen, retire kote m nan. Pa janm gen kòb. Pa gen yon lè pou m mande w kòb pou mwen non Roland. Ou serye la? Ey! Nan kay la. Sa w pote, sa w pote malfini. Ayayay. Ayayay. Wè sa m ka fè pou ou. Hey! Malfini. Sa m wè a la, l pa piti non malfini. Humm. Fanm sa w vin deyò a la. Èske w gen kran malfini? Èske w gen kran? Ayayay. Ay! Ay! Ayayay! Humm. Gason! Men Gon ti dlo sikre ou pa pote pou lwa yo. Ayayay gason. Genlè m p ap travay pou ou non. M p ap travay pou ou mò pè. Ay! Pa renmen lè moun lakay mwen pou l pè m. Ayayay gason. Pale avè m, pale avè m gason. Pale avè m. Pale avè m malfini. Ayayay. Pa bege malfini, pa bege! Ayayay malfini, pa bege, pa bege malfini! Ay! Non, non, ou wè tout sa m vin chèche. Wi, m wè tout sa w vin chache malfini. Men si w pa di m sa w deside, kòman m ap fè fè travay la pou ou? Ay! Enben, m panse w gentan wè tout bagay, wi. Wi, malfini. Ebyen, kòman ou ka ede m nan sa w wè a? Pa gen pwoblèm pou m ede w malfini. Èske w gen tchotcho malfini? Èske w gen tchotcho? Si se pou kòb, si se pou kòb, vin a kòb. Ayayay malfini. Si se pou kòb, vin a kòb. Lage tchotcho atè malfini. Lage tchotcho atè. Konbyen, konbyen? Dènyèman, gon manman poul ki vin la. Li fè yon derespektan avè m, li pa pè. Men dyab la p ap kite l konsa. Men dyab la p ap kite l konsa. Gon kilòt. Li gon kilòt, fè kilòt la disparèt. Manman poul sa pa gen dwa janm jwenn kòk sou latè ankò. Ayayay. E mwen menm dè kay ki la, mwen menm dè kay k ap pale avè w la, pitit gason m. Ou vini byen. Ou pral an byen. Men depi w derespekte m, sa pa p ret konsa. Non, non, pa fè derespektan konsa, monchè. Pa gen bagay sa. Nou vin chèche solisyon nou sèlman sa nou bezwen. Solisyon nou vin chèche. Si se pa t pou chwal la, gason m, m t ap travay pou ou san lajan. Ay, m wè s on bon moun, gason m. Ayayay. Pa gen pwoblèm. Mwen depi w ka jere m nan sa m bezwen. Men pa depi w ka, m konnen w ka jere m. Ah, gason m. Nan sa ke m bezwen an. Ayayay, gason m. Tèt kay ki sou w la, wi, gason m. Depi tout bagay fin fèt la, m gen m vin, depi tout bagay kòrèk la, m gen vin la, m vin fè fèt pou nou la. M ap ba w fanm nan, gason m. Pa bezwen fin pale. Rive w rive, si w vle marye w mèt marye gason. Ayayay malfini. Èske w kwè nan mwen? Èske w kwè nan mwen malfini? Pa gen pwoblèm papa. Ou pa bezwen chante non. Se papa w. Ou pa bezwen chante. Pa fè dèzòd. Jodi a la, m vin kote w pou w ka ede m. Paske Max se ti frè w. Jodi a, Max nan yon gwo difikilte. Max renmen avèk yon fi, men se akoz de manman fi sa ki fè jounen jodi a m ap viv nan tè peche sa. Sa ke m vle pou fè pou mwen, se itilize tout mwayen pou renmen avèk Max. Pa bliye ke Max se frè w, pa antre nan relasyon avè l. Se jis pou m jwenn yon mwayen pou m kraze relasyon sa. Alò, se sèl ou menm ki konn istwa. Se vre, fanm nan fèt pou li, men mwen menm, m pa vle relasyon sa. M gen pou m vanje jiskaske m pete fyèl demwazèl. Èske w tande sa m di w? Depi ke ou jere misyon sa pou mwen, m ap ba w boul bòlèt, w ap rich. Èske w tande? Èske w tande? Wi papa, m tande. Sèlman, pa rakonte okenn moun istwa sa. Pou lavi w pa pase mal. M ka ale? Non! Rete la, fò m ale avè w. Sinon, w ap pran nan move kout liy. Bye! Gason! Gade nan fon w ap pran koulèv malfini. Mwen, m pa zanmi ak bèt sa non mwen. Pa bezwen pè malfini. E pa fanm sa w bezwen malfini. M pa zanmi ak bèt. Ayayay malfini. Pa bezwen pè malfini. Kwè sa m ba w an malfini. Pa bezwen pè malfini. Pa bezwen pè malfini. Ou pa bezwen fanm nan vre malfini. Ayayay. Wè mwen menm, menm pri m pa bezwen nan favè w. Malfini. Menm pri m pa nan fè. Kote w kwaze. Kote w kwaze manman petad malfini. M pa nan fè pri avè w. Men sa. Mete l atè a. Ay! Met choke. Mete l atè a malfini. Met choke. Met choke w ban m yon bon travay. Kote w kwaze manman petad malfini. Met choke w ban m yon bon travay. Manman petad tou nan men w malfini. Depi w di rale sa m ba ou a sèlman malfini. Si w vle yo marye. Nèg yo pa ban mwen bas. Gade derespektan. Mezanmi, gade Geyou. Kòman ou fè vin bèl konsa madanm? On ti vire mwen. De jou an jou bouda Geyou ap pi gwo, Geyou gen kraze sou li. Chita, chita, chita. Mezanmi. Sa k regle menm? Monchè, majisyen w lan la. Nou la n ap gade. Sa w pot pou mwen la? Sa k gou nan bouch ou konsa? On watè ti bebe! M tande yo di bon, li bon pou nèg k ap fimen, gen plis rezistans. Ou twò fè m ri wi. Mezanmi! Pou mwen bon sa gen yo. Pou ou l ye wi. Mezanmi! Tout pou mwen! Epi yon lè sa ap di konsa, li avè w se koke l ap koke w. O wi, ou pa bon moun. Ou fout bon moun. E pawòl. Ou okipe ti vakabon sal lan. Lè l ap fimen, li pa menm rezistans. Ti nèg sa pa janm gen kòb non. M mèt mande l kòb, li pa gen kòb. Li nan fimen. Kòmanse rale ti. M ap kite l, m ap ba l vag. Ou te dwe Kote m ka soufri avè vakabon? M ap ba l vag. On ti loulout konsa, Olens gen, Olens ap pipi devan mwen. Dayè. Ti loulout a Olens. Ou antre twò lwen. Ou antre twò lwen. E sa, mèt kite l nan kou m oubyen retire l mete l nan pòch mwen? Sa w vle ou mèt fè avè l malfini. Men depi w wè fanm nan sèlman w pase l nan figi w. Ban m tou mete l nan pòch mwen. Si w vle malfini, sa va gade m malfini. Men malfini, ayayay, gon detay trè enpòtan w bliye malfini. Ou pa mande m ki konsekans k ap gen aprè non malfini. Ayayay. Hein, ki konsekans ki gen? Chak mwa, fò m jwenn yon poul blanch oubyen yon poul nwa. Èske w konn, èske w konn sa m vle di w la malfini? Non, m pa ou pale avè m grav kouman m baw. Chak mwa. M ka ale nan mache, chak lè m al nan mache, m al achte yon poul m vin avè l baw, yon poul pa vann chè. Se pa jan de poul sa yo malfini. Ayy. Chak mwa malfini, fò m jwenn yon moun pou m bwè san malfini. Ou pa ta fè m sa vanjans, vanjans. Tchwe si mwen pa merite.